O Bondye papa, gad jan m ap pase mizè nan yon peyi. Voye yon moun sou chemen m non Jezi papa, ki pou ede m. Gade mwen Djelere an papa, mete m deyò, m pa konn pouki. O Jezi, ede m non papa, souple, fè m jwenn yon moun non. Gade yon lavi, se pa mwen ki fè plis peche sou latè. M ap pase mizè. O Bondye papa, ede m non Seyè. Se lavi. Seyè, patwon, sa k gen la? Poze. Solèy isi, gade solèy. Monchè, se nèg jòn menm li la. Monchè, m gen yon ti pwoblèm la. M pa konn kòman ou ka ede m non. Sa k pase menm? M gen papa m ki rele Djelere. Misye ap fè m pase mizè pou l voye m lekòl. Li pa vle. M bezwen al aprann metye nan mekanik. Misye pa vle. Kòman ou ka ede m? Si se ou menm, lage tèt nan vakabon, met se papa w mete w deyò, l ale de lekòl pou ou demen. M pa lage tèt mwen nan vakabon non. M ap pale de lekòl mwen, de metye m. Li pa vle. M pran lari a. Kòman ou ka ede m jwenn yon moun ki pou ede m ak pwoblèm mwen? M kapab eksplike w, men kote m kapab kouri avè l. E m pa konn si w ap wè l lakay ou. Pa gen pwoblèm. M ap mache nan lari a. Sa pou w fè, ou ale dwat. Lè w rive nan leklinik la, w ap doub la. W ap jwenn kay la. W ap mande pou l, w ap jwenn kay la. Mèsi anpil. Mèsi wi. Bondye ap beni w. M ap kwaze ak bòs la. Pa dekouraje. Pa gen pwoblèm. Ok. M ap chache yon bagay. Fò m jwenn yon moun ki pou ede m, monchè. E pa mwen ki fè plis peche sou latè, non. Oh, sa k ap fèt la? Ou apèn wè m epi w gentan renmen m. Poze, poze. Nan zòn nan m ap flannen. M bezwen yon moun, kòman ou ka ede m, papa m mete m deyò. Non, li pa posib paske l pa fèmen. Ban m yon ti soulajman non patwon. Bon, m pa konnen, m pa konn si w frekan, m gen yon baton m ka mennen n kote w. M pa frekan non. Ou pa frekan. Respekte moun. E vre. On ti moun swave m ye. Ebyen depi w di m gen yon baton m la, m ap mennen w kote l epi so misye l ap ba w travay pou fè, m pa konnen. Alèz wi. Alèz. Ou mèt konfye nan mwen. Ou mèt believe mwen. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok. Anfòm wi. Kenbe wi. Sa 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 konyen wi. Konyen nan menm epi. W ap flannen avè m la kanmenm w ap vin zanmi an. Non m ap mennen misye kote m ap mennen w kote misye. Epi lè misye vini so wa degaje w toujou lè misye vini epi wa degaje w konprann. Mèsi anpil wi. Men kenbe sa nan men. Pa gen pwoblèm. M ap toujou ba w bwèlta pa gen pwoblèm. Gen bon moun sou latè toujou wi. Enben ok. Gad Joseph avè m. Enben tann m ap toujou ba w bwèlta la. Pa gen pwoblèm gason. Mèsi anpil wi. Sa bèl wi. M ap pran anpil atye. Ki non l? Sa e 500 pèso. Mesye. Enben pa gen pwoblèm. Prezidan sa te goumen pou peyi a. Enben ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ou mèt lage wi. M ap tann prezans ou. Pa gen pwoblèm. Ok gason. Machin nan, men paske ou poko di m konbyen kòb w ap ban mwen. Etèn machin nan. Ou bay. Ou te fè kòb ou fè pa mwa menn w ap vann machin nan? Oh, pa mwa, ou konnen menn, m ka fè pa mwa la, yon 20 mil, 30 mil yo, paske ou konnen pa mwa. Men. Sa pa kòb, sa pa kòb. Wè m, depi jodi a, depi jodi a. Gade yon lavi, gade yon kote m k ap vini la. Pou m ba w kòb il fo, se kòb il fo bezwen. Depi maten m ap pase mizè nan lari a. Ou ede m, se kòb il fo vin mande. Ou pa konn benyen. Gade koulè pantalon k sou ou. Ban m, m ap fout ou kòb il fo. Se pa kòb il fo bezwen, se pa kòb il fo bezwen. Se pa kòb il fo bezwen. Ban sa timoun nan. Pou m fè kè m fre. E Nikola, sanzave. Fè kòb il fo. Se pa kòb il fo bezwen. Mesye, si m pa t kwaze avè m pa t ap bon bagay konsa non. Sa bèl epi li fè kè m fre. Ban m desann li non. Sa k gen zanmi? Nou pa kwaze nan se dènye tan la. Nèg ap fre, n ap met frechè. Apre sa men, kote w ap lage la? bezwen kòm chofè. Ou konn sa m bezwen la? Pou m chofè pou ou? Yeah, pou kondwi mwen tout kote m prale. Tout kote m prale, w avè m. Ou pa bay tèt ou pwoblèm non, men. Ou wè se pou lajan? Wè. Pa gen pwoblèm lajan. Bon, eben, e patwon m ou ye, men. Se bòs ou depi jodi a. Men, kèt men, fò w ta di m konbe kòb, fò w ta di m konbe kòb w ap peye m, men. Ou di w touche 20 mil pa mwa, pa vre? Wi. Ah, monchè, m ap met kòb nan bouda w, men. Gade, m ap ba w fanm, m ap ba w kòb. Fanm tou? Oh, oh! A w gwòs w ap vire la, wi. E mwen rele Don Gese a, wi. Respè pou ou, men. Ou di w ap ban m fanm e w ap ban m kòb. Yeah, sa vle di w ap vire avè m, se bòs. Tout sa m di w fè, baz. Bon, men tenis. Ah wi, chè, w ap fè tout bagay sa wi, chè. Monchè, monchè, Men nou gen lontan nou pa wè, monchè. Ann kontinye wout la avè m, men. Paske n ap fè ti dyalòg. Sa fè lontan nou pa rankontre, wi, men. Mesye, gadon lavi. Mwen chache bòs la, wi. Sa gen la, mesye? Bon, isi a nou rete? Patwon. Poze non, monchè, gen kolera. Ou mèt pran moun, ou pa bezwen pè, monchè. Se òfelen m ye. Òfelen ou ye pou w ap vin ban m lanmè. On moun m ap chache, yo voye m chache nan zòn nan la wi, ki rele Bòs Joel. Nou pa konèt li non? Ann bon jan m ka jwenn machin nan lakay. M pa fè sa epi tan. Nou dwe jwenn youn paske men l kòmanse ta. E pa bò sou mwen lakay la depi maten l ap enkyete lè l pa konn si m soti. Li pa wè kote si mwen soti la. Paske m pa di l nan pral deyò jodi a. E li vle m frape sou li. Joel m ap chache wi. Sa w bezwen, sa w fè misye? On zanmi m rankontre, papa m mete m deyò. Li di m bò Joel ka ede m ak sitiyasyon m ye a. Kòman w ka ede m menm? Pa enkyete w, m gen moun pou netwaye bagay sa yo mwen espesyal pou chè. Pa fè sa wi. E mwen bòs ou, ann ale. Ale di sèl kondi m ap kondi pou ou. Kondi pou mwen. W ap ban m kòb e w ap ban m fanm. M ap ba w fanm. Kote w konn kot pwogram nan ye la? Paske m fèk vini, ou konprann sa m di w la. E bon, mesye w t ap di mwen pwogram nan ye pa dèyè a. Men gen anpil fanm ki prale lòt bò a. Pa enkyete w, mwen depi m pare gade tout fanm se konsa. Ou te fè m kanpe baz. N ale, n ale, n ale. Pa gen pwoblèm pou fwa baz. Pa bay tèt ou pwoblèm pou lajan monchè. Wè, wè, gade, wè. Sa, wè, wè malèt sa. Sa, wè li. Lajan la. Chè, m pa kache di w, se te pa Jezi ki voye w, se Bondye. Nèg ou menm e nèg pa m nan. Ebyen, an ale, an ale, an ale, pa ka rete. La rèd ou konnen fò m al. Wè sa k gen nan peyi sa? Ale wè kèk moun yo voye, yo konnen ti kòb la yo voye pou mwen avan yè a, yo vin kase kou m pou pran li. Sa pa vle fè gran cheve, ou konnen. Pa pran zak sa mesye, pa pran zak sa non mesye, sove m non. Poukisa, sa vle di kouri pran w konsa epi vire w do al lakay mwen avè. Depi avè m ap pase mizè, ou ka ede m, sove m wi. Ede m non. Si kiyès ou ye? Wi Djelere, ou pa konn Djelere? Djelere ou menm. Djelere pitit fanm nan wi. Nèg ki Djelere nèg Senmak, nèg ki jwe fim yo. Nèg ki jwe feyton bèl bwa ou konn misye? Enhen. Li e pitit li wi. Oh! Sa k genyen gason m nan? M la poze. Enben pa gen pwoblèm non. M ka ede w wi men alèkile w fin pran nan antre avè l la a, lòt semèn nan li pran kay la nan men w li pote w, li pote w, li pote l sou do. Wè sa m di w la men? Sove m non, silvouplè. Zanmi m poko ka pran desizyon pou ou, m gen madanm lakay mwen. Pale avè l, l ap dakò. Se patnè m nou ye, ou pa ka kouri di l ap dakò. L ap dakò, l ap gentan wè se yon timoun saj m ye. M pral avè w lakay la, kòm mwen di w m ap ede w, men atansyon! M konn lave veso. Avè m pa gen pwoblèm ni lajan ni fanm. Wè manzè, li sanble avèk yon amerikèn oubyen yon dominikèn. Bon, jan m wè l la, jan m wè l la, m pa konprann. Ou pa konprann? Genlè li sanble avèk plis dominikèn. Gade m ap rele l pozo. M te gentan di w m ap ba w. Cheri! M ap poze w. Li t ap voye m, li mete m deyò. Ede m non, m ap sove lavi w. Demen m ka ede w tou. Ou bezwen aprann metye? Wi, silvouplè. Pou m ka manyen kòb, wi. N ale non. Pa gen pwoblèm. Bon ti gason Djelere gen pou l kite l nan eta sa. Se lavi, yo pa konn enpòtans pitit. Demen se mwen ki pou tèt sèkèy li, li mete m deyò. Mesi, wi. Pa gen pwoblèm, ou pa bezwen plenyen mwen, m ap ede w. Ok. Ale. Kijan w rele menm? Djeleyan. Sa di w la? Bon, sa yo ap rele. Mèt antre patwon. Mèt antre, mèt antre. Mèsi anpil wi. Kay la sa wi. Nan men m antre wi. M poze m la. E, Djelere. Fò m di w sa m gen madanm. Ou mèt pale avè m, ban mwen. Stéphanie! Stéphanie genlè pa la. Epi talè madanm mwen vini, m ap prezante w li, paske m pa gen timoun nan kay la avè m, w a va ede li pou mwen, men ak kondisyon. Respekte moun. Tout bagay oke. Pa gen pwoblèm. Philippe, tout bagay oke, nòmal. On timoun de respè m ye. Wè, misye funny wi, men. M ap ede misye. Ou mèt ede, ou mèt ede, nou mèt ede, wi, mesye. Men pa gen pwoblèm. Depi nou wè m nan mekanik, m ap ede nou, wi. Pa gen pwoblèm. Sou telefòn sa a, so, m ta pral ba yon lòt moun li, ou mèt pran telefòn sa a. Sa a, wi. Nenpòt lè w bezwen m pou rele m. Bay sa a, wi. Kabann sa a, ou mèt tou dòmi sou li. M ka met valiz mwen la? Ou mèt met valiz ou. A, men m met valiz mwen yo. Sa a, bay pou lè m vin nan mekanik, m jènjan, pou m rele moun yo. Wè, wè. An men patwon, silvouplè, jere m bay tou non. Pou m rive vanje, wi. Poko menm parèt. Chita, non, mèt chita, mèt chita, chita. Ban m chita. Ou jere m ti dlo a, ou ban m kote m rete, ou ban m yon lòt bagay ankò. Wi, sa se te telefòn lè w bezwen pou w ka rele m. M pa t konn itilize sa a non. Yon bagay ki gen bouton, m peze nimewo a moute. Kòman sa sèvi? Sa a depi w wè, m ap gentan moutre w, m ap gentan moutre w. Men ni men, pa gen malè. Mèsi anpil. M ap tann madanm nan vin prezante m li. Respè youn pou lòt. Sa w panse de misye? M ap ede misye. Patwon. Misye ou ka ede paske mwen misye sou bout ti moun. Mèsi anpil mesye m yo. Bondye mèsi wi pou fè m jwenn moun t ap chache a. Ban m bwè ti dlo a fè kè m frè depi lòt jou m pa bwè yon dlo konsa. Menm ti dlo la la m gen pou m al dèyè madanm nan e k ap vini la. So m ap gentan al dèyè l epi fè sa w wè k ka fèt nan kay la. Ou pa bezwen enkyete w. Pa gen pwoblèm. M ap bay sèvis. Mèsi wi. Dakò, dakò. Gwo Bondye papa. Pòte nou byen. Dakò, dakò. Mèsi anpil. Gad yon dlo fre mesye, patwon banm telefòn, li banm dlo fre, li banm kabann pou m dòmi. Depi lòt jou m ap dòmi sou katon, jodi a m delivre. Mèsi Jezi ou te banm pou yon priyè, m fè l, priyè a egzose. Lavi m ap chanje kanmenm, papa m gen pou l wè m. Pa gen pwoblèm. Epi mwen panse se yon amerikèn ou ye wi. Ou pa wè sa? Se yon amerikèn ou ye. Se yon ayisyèn. E sa m toujou di w, m toujou di w, peyi nou an, se bèl timoun tou. Sa w panse? Ta renmen rilaks avèk cheri? Kòman w ye menm dekò a? Anfòm? Wi. Pase w kanpe la non. Pase m ap vini m wè w kanpe la. Ou ap vini. Non. Jis m pral yon kote epi m wè solèy la cho, m pran ti kanpe epi konn. Solèy la cho menm. Ou pa ka kite bèl moun konsa. Wè li la apwòche w. Non, hey. Di m solèy la ka di. M konnen li cho. Li tèlman cho m pa konn jan mwen santi. Dakò. Anfen, nou lakay nou, pitit. Vini, vini lakay nou. Chita, vini. Wi, tèlman santi solèy la te cho la. Ay, ay. Bon, pa paw la fè la? Joe? Baby? Ban mwen ti bag mwen mouche. Bon, sa l ka fè la? Menm vin la m pa jwenn papa w non. Mwen la, li sòti. Kòman w ye, bebe? Anfòm, wi. Te kote ti vakans la? Matant ou pa t mal viv avè w? Mwen vin la m pa jwenn papa w e m pa konnen kote l fè. Èske matant ou pa t mal viv avè w? Non. Ou si? Wi. Ou pa ban m manti non? Ou pa fè dezòd tou? Non. Ah, byen, ok. Bon, alè papa w vini, fò w fè papa w plezi, tande? Ok. Bon, m tèlman fatige la, m pral fè yon kouche. Bon, m pral fè. Good morning. Se vre? Ebyen ale non prensès. Mwen m ap fè yon alonje kò m tande. Ok. Dakò cheri. Bye bye bebe. Oh, ou ale ou pa vin bo manman w? Ah Bondye. Bon m bay prensès vre. Love you baby. Bon, m bay sa la. Paske m vrèman fatige la. Bon, m pa rekonèt ou. Pa enkyete w cheri, wè depi nou menm, depi se ayisyen nou ye, se de tout ayisyen parèy yo, pa gen pou n pè, ou konn sa m fè la ma cheri. Ebyen, kòm se ayisyen, fè nou konfyans. Ou mèt fè n konfyans cheri, pa enkyete. Epi pa pran kesyon k ap ban m fanm ou fanm?